Bagay la bon. Se te yè maten isi an nan emisyon Maten Deba. Dayè, madam, mesye, m p ap ban nou manti. Gen de moun k ap antiyen, k ap jwe, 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 jwe. Nou menm nou pa nan jwèt isi a nan Maten Deba. Menm lè n ap jwe, n p ap jwe. Ok. Nou ka ba w yon ti blag de tanzantan, men pa gen jwèt isi an. Dayè, w ap wè, pa gen anyen nou di nan emisyon Maten Deba k pa rive. E manti m fè? Vous écoutez Matin Débat. Pa gen anyen nou di nan Maten Deba ki pral fèt ki pa rive. Se te yè maten isi an, nou te klè ke wikenn sa pa pase pou pa genyen yon lòt premye minis nan peyi an. E te yè maten nan emisyon Maten Deba. E yè nou te klè sou kesyon ke le président Jovenel Moïse fache on ne peut plus lè ke l vin rann li kont ke efektivman Joseph Jouthe travay osi pou lopozisyon kòm premye minis e li nouri entansyon pou l kapab vin prezidan nan plas li. Vous écoutez Matin Débat. On prezidan de la Repiblik ki genyen, ki ta dwe gen tout enfòmasyon e ki gen anpil moun k ap travay avè l, m twouve l wè sa twò ta. A bon, jisteman. A wi. Se paske l pa tande radyo tou. Bon, m pa konnen. Si l te konn tande Maten Deba, li t ap konnen. Mezanmi, gen de aksyon k ap poze, gen de deklarasyon k ap fèt. Men kanmenm, menm lòske w pa yon fen politisyen, men gon minimòm ou genyen. Wi, men, lefè ke w vin chèf deta, gon seri de dekriptaj ou kapab gentan fè. Trè byen. Wi, men Jouthe t ap fè anpil maji tou. Ok? Joseph Jouthe t ap fè anpil maji tou. Bon, men sa. Anpil maji. Jovenel pa piti tou, non. Tout nèg konnen ke misye t ap fè anpil maji. Jovenel pa piti tou, non. A wi. Joseph Jouthe, misye klè sou sa. Misye t ap fè anpil maji, gwo sakrifis pou l te ka kenbe Jovenel Moïse, donk la, nan pòch li. Enben, finalman, kòd la kase. Ougan an mouri. E ougan. Nou ki te konn fè bagay. Bèl fa timoun nan. Wi, ougan sa mouri. Non, misye. Vous écoutez Matin Débat. Entèpelasyon li fè. Anlè. Wi. Desann espri, bagay se sela. Jouthe wi. Non, Jouthe pa nan. Jouthe depi kite. Vous écoutez Matin Débat. Li pa nan bagay sa ankò. Menm si l ap travay anba, men li travay anlè tou. Piga pale l konn pale a bandi yo k ap touye moun yo, se pou sakrifis non. Oh, mon frè. Gon nivo misik on nèg ka ye isi, epi dyab la di w fò w ban m 100 chak jou. Madam, mesye, la nou nan Maten Deba, fò n klè sou sa. Gon nivo mistik nèg la ka ye, epi l ka, ekoute, nivo mistik ou ladan l, dyab la di w mwen fò m bwè 100 chak semèn. Lè sa se otorite w ye, pou bay 100 chak semèn nan, fò gen moun k ap touye moun pou ou. Fò n pa ranse Ayiti non. Piga nou ranse nan pouvwa. Nou genlè konn se yon ti peyi piti ke n gen la. An daprè nou menm gen de gouvènman k parèt la depi 1990, moun ap mouri nan peyi a, se konsa mouri. Se pou ta chache konnen ki angajman nèg ki prezidan an oubyen nèg ki chèf gouvènman an pran a peyi a pou l kapab jere pouvwa. Epi se gade w wè moun ap mouri pa aksidan, moun ap mouri sou cha kanaval, moun ap mouri tout kote. Kòmsi se yon aza sa k ap pase nan peyi a la, donk se yon aza li ye. Moun ap mouri tout lajounen, y ap boule moun, y ap koupe tèt moun, y ap manje moun. Se yon aza. Se konsekans sa nou fè sou peyi a. Se konsekans de jan nou jere peyi sa a, madam, mesye. Pa gen aza la a. Ok, lavi pa gen aza nan lavi ditou. Ou te fèt, jou ou te soti anndan vant manman w lan, li te pwograme, l pwograme w kote pou se jou sa w fèt, pou rele. Donk, bagay la vin gate avèk prezidan Jovenel Moïse e Joseph Jouthe. Li kòmanse gate apati di 12 mas 2021, madam, mesye. Paske isi a se enfòmasyon n ba ou. Matin Débat. Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, pase enstriksyon fòmèl o Premye Minis Joseph Jouthe, aprè le 12 mas 2021, pou gon jan ki fèt avèk Vilaj de Dye. Joseph Jouthe woule kò l, ou te janm tande Joseph Jouthe aprè 12 janvye, 12 mas? Non. Madam, mesye, si nou gen. Li se chèf CSPN. E li se chèf CSPN. Kiyès ki pou bay le ton, ki pou bay lòd, ki pou fè swivi a sa prezidan an pran kòm desizyon? Le Premier ministre, le chef du CSPN. Èske nou te janm tande Joseph Jouthe aprè le 12 mars 2021. Alò, li te gen yon konferans li te bay nan rezidans. Kèlke tan aprè. Kèlke tan aprè. Kèlke tan aprè 12 mas. Men nan wikenn 12 mas la, nan semèn kote ke peyi a ap pale de 12 mas, peyi a ap pale de Vilaj de Dye, ou te janm tande Joseph Jouthe? Pandan ke prezidan an pase enstriksyon fòmèl pou gon jan ki fèt a Vilaj de Dye. Le ou la fason. Lajan debloke, epi materyèl te gentan ta prale nan nò, prezidan kanpe materyèl yo, rete Pòtoprens pou mesye yo fon lòt entèvansyon donk o nivo de Vilaj de Dye. E sa fè l te pwomèt mesye yo l ap rive sou yo. A wi! Le directeur général de la police, Mesye Léon Charles, isi, Maten Deba. Nou sonje, 2 jou aprè, oubyen le landemen, swa le 13 e le 14 mas 2021, le directeur général de la police nationale d'Haïti, Mesye Léon Charles, konvoke toutes les unités de la police nationale d'Haïti, Pierre Martin tout. Èske ou pa t gen enfòmasyon sa? Ou te tande l? Maten Deba. Ou te tande enfòmasyon sa? Bon, m te tande, men kounye a la ou pa konn sa pou fè kredi, sa pou pa fè kredi. Konvoke toutes les unités de la police nationale d'Haïti, rete sou plas, yo pral rantre Vilaj de Dye. La vous êtes 12 ou 11? 13, 14. 13, 14. Aprè le 12. Ok. Polisye yo rete la. Yo rete, yo rete, yo rete, yo rete, yo rete, men maten la tout. Finalman, epi nou reyinyon ak minis jistis, epi kout fil pase, epi Léon Charles vin deziste. A wi, tout moun te konn fè sa. Enfòmasyon sa a. Wi. Nou pa janm konn sa bagay la ye. Joseph Jouthe pa ka bay otorizasyon an. Pandan ke prezidan gentan li menm otorize pou gon entèvansyon ki fèt nan donk nan Vilaj de Dye. Prezidan te anonse bagay sa an grann ponp. An grann ponp. Li pral rive sou nou. Li pral rive sou nou, sonje. Nan moman, wi, nan moman ti koze avèk, ti koze avèk. Wi, jiskaske Isyèn te bay prezidan gouvènman an 24 èdtan. Nou te bay li isi a, wi. Epi Joseph Jouthe debande.